Gen yon bagay moun k ap di m foulay yo pa konnen. M te gen pou m te touche pwen sa wi. Ou wè si m vin la sou rezo a. Ou wè si m vin la sou rezo a. Manman m? Sa k pase a manman m? Sa ou di a manman m? Fè kòb di, di kòmantè lan pou mwen. Ou wè si m vin la sou rezo a m di, m vin a yon kle machin dènye tèt modèl machin nan. M di sa se machin mwen, donk m ap foule m wi, yon egzanp wi. Ou konnen n ap kwè, ou konnen gen 90 pousan moun ap kwè, y ap di menm lè l pa ka achte l, L ap jwenn yon nèg ba li kanmenm. Sa vle di foulay la avè m. M vin a yon kle machin, yon kle kay la, m di sa e pou mwen. N ap di, humm menm lè l gen dwa pa ka achte l, yon nèg ap ba li l. Sa vle di foulay la avè m. Fòk ou gen stil. Moun, nenpòt moun pa ka foule yo. Fòk ou gen stil, fòk foulay la avè w. Fòk ou. Men, m achte yon ti valiz fake la. M tèlman fyè avèk valiz mwen. Pa gen moun ki ka oze di l se yon fake. M byen foule m avè l wi. Ou pa konn wè, ou pa konn wè tete mwen a, se jan m chita. Florida ou ye, mon amour. Poukisa m toujou bezwen konn kote m ye? M ap pase, bebe. E vre wi, kèlkeswa bagay fake m ta mete sou mwen, m ta gen nan menm, depi m kanpe ansanm avè l, ou pa kapab. M di w m achte sa 10,000 dola vèt. Epi jan m kanpe avè l, jan m fè foto avè l, jan m fleri a, ou pa ka pa kwè. Bon se mwen, foulay la al avè m, li sanble m. Kòmsi on ti zo rat, ou pral parèt on ti grizon, ou pral parèt on kle machin, ou pral di konsa, o sa on nèg ki ba, sa e machin, ou pral di o. Machin nan pa sanble fi a. Kote on nèg ta pral bay fi sa on machin? Kote fi sa ta pral jwenn lajan pou l achte machin sa?